Bonjou, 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 bonjou avèk tout moun k ap gade videyo sa. N ap di bonjou, bonjou avèk tout moun ki gen pou gade videyo sa. Jis jodi a nou vin moutre w kòman ke ou kapab pou jwenn, pou ka benefisye kòb gouvènman bay la. Ou ka benefisye kòb gouvènman bay la. Nou pral moutre w kòman ke pou kadastra nan Iniko. N ap moutre w kòman. Premyèman, ou pral chèche kote gen Play Store. Ou prale nòmalman nou jwenn Play Store la. Nou jwenn Play Store, nou di Play Store. Non, nou ale nan radyo. La nou jwenn Play Store, nou di Play Store. Ou ale nan Play Store. Lè ou rive nan Play Store, ou ekri anlè la. Li make Auxílio Emergência. Kòman ke m te di man telechaje l, li di man la, sa ou fè? Ou di man antre nan Auxílio Emergência. Sa se kaltèl dijital. M t ap pale de Auxílio Emergência. Ou ale nan Auxílio Emergência. Non? Nou pral moutre w. Jis gade byen. Eskize nou sou ti ratman sa. Ou ale nan Auxílio Emergência. Y ale nan Emergência. Nan Auxílio Emergência, men pwogram nan anlè. Ou klike nan pwogram nan. Kòm mwen te di mwen enstale l deja, li di mwen la. Jis epi ou prale. Ou pral ouvri pwogram nan. Pandan ke ou pral ouvri pwogram nan, jis menm si ke ou ouvri pwogram nan, e li la moute konsa. Premyèman, li make realize sua solicitação. W ap pleze sou realize solicitação. Kisa l di w? Li di w tenho mais 18 anos, èske ou gen plis 18 an? Não tenho emprego formal, èske ou pa gen, èske ou p ap travay? Não recebo seguinte benefício, èske ke ou pa resevwa benefis? La l make previdencial, Ciaus, li make assistência, sa m di nou an, li make assistência, epi li make seguro desempregado, dezyèm nan li make programa transferência de renda familiar, Bolsa Familiar, não impede o recebimento auxílio emergência. Kisa l di anba? La li di konsa, jis até 522 reais por pessoa e até 3.135 renda familiar total. Si tankou ke ou resevwa ke 1300, 3135 reais, ou p ap ka resevwa 600 real la. Si tankou ou konn resevwa mwens, w ap ka resevwa l. Sa vle di ke nou prale kòman pou resevwa l. La l make declaro ele tenho ciência que me enquadro de todas condições acima. Èske w aksepte tout kondisyon yo? Autoriza acesso dado meu dado para lavada de informações. Kounye a ou di wi, ou fè yon ti chiz, yon ti kwa. Ou fè yon ti kwa nan tout. Epi apre sa, ou salve l la. Li di w kontinye. La, lè l mande w kontinye la, ou wè kòman l antre? Ou mande w kontinye, w ap mete nimewo CPF ou, w ap mete non konplèt ou, nimewo CPF ou, dat ou fèt, avèk non manman w. Epi, anba la, li make não sou roubo. Sa vle di, lè l fin ba w não sou roubo, l ap ba w yon seri de imaj. Sa vle di, l ap di w konsa ke pou eskolye imaj yo. Sa vle di pou pran imaj w ap pran. Epi w ap fin mete imaj lan, epi l ap kadastre. Epi, pandan ke l fin moutre an, l ap di w konsa nimewo telefòn ou. Ou tande? L ap mande nimewo telefòn ou. Lè w fin mete nimewo telefòn ou, epi tou jis, l ap di w ki konpayi. W ap mete ki konpayi telefòn nan ye. Epi l ap voye yon kòd, l ap voye yon kòd ba ou, yon nimewo kòd. Ou pral fin antre nimewo kòd sa, epi li pral mande w adrès kay ou. Adrès kay ou, nimewo kay la, èske se nan sant ou rete oubyen kwa baho a. Lè w fin antre tout enfòmasyon sa yo, L ap mande w konbyen nan fanmi an, konbyen moun. Si se 3 moun, ou ka mete youn, pou l ka plis anrejistre, w ap mete youn. Epi apre sa, jis l ap mande w, si w pa gen kont Caixa, l ap mande w pou w ouvri yon kont egzakteman nan menm kondisyon. Lè w fin ouvè kont lan, nan menm kondisyon w ouvè kont lan, epi kòb sa a li menm, ou pral resevwa kòb sa a dirèkteman sou kont sa. Si w te gentan gon kont deja nan bank Caixa Econômica Federal, jis w ap resevwa kòb sa a sou kont ou egzakteman. Ok? Pou moun ki pa nan travay, w ap resevwa 600 riyal sa. Pou moun ki nan travay tou, w ap resevwa kòb lan. Kit ou te nan travay ou pa nan travay, ou te nan Segoul, w ap resevwa kòb sa. Ok? W ap resevwa kòb sa. E dezyèm enfòmasyon, si ke on paran, tankou on fi ki gen on de twa timoun ki avè l, paran pa okipe li, paran pa okipe timoun sa, li lage l nan men dam nan, jisteman, l ap resevwa 1200 reyais. L ap resevwa 1200 reyais nan twa parcela. Sa vle nan twa fwa. Premye mwa l ap resevwa 1200, dezyèm mwa 1200, twazyèm mwa l ap resevwa 1200. Pou moun gouvènman bay 600 reyais lan, se ke moun sa nan twa parcela, chak mwa yo, l ap resevwa 600 reyal nan chak mwa. 600 reyal nan chak mwa. Ok? Si nou renmen videyo a, nou vle konnen plis enfòmasyon, like paj lan, kite yon kòmantè anba l, epi m ap vini yon lòt enfòmasyon pou nou. Tchaw tchaw. Bye.